tcheke granmoun nan, m kwè l ka ede m. Granmoun Sifradye p ap pa gon bagay nan pòch li kanmenm. An m wè si m tcheke l nan jaden an. Kyè, bagay yo vin tèlman di. Nan di bagay sa a di a, m vin tèlman pa gon goud, se mwen menm menm k ap mete men nan vye jaden an pou m ka netwaye l. Pase m pa wè moute, m pa wè desann. O! Jezi! O, granmoun nan. Kiyès sa? Stanley. Oh, Stanley, kòman w ye, Stan? Ah, ou konnen nou la, n ap pase mizè nan lari a. Ah wi, Jezi. Kòman ou pran lari a la? Sa k pase w la? Ou nan bra kale? Non, e pa bra kale ase non. Ba yo plis ke kale. Yo plis ke kale. Ou genlè t ap fè yon bon travay nan jaden an la, wi. Monchè. Kenbe kò w, granmoun nan. Monchè. Kòman w ye menm? Kòman w ye? Vin nou fè yon ti pale granmoun nan. M tèlman bezwen w ijan la menn. E ou bezwen m ijan? Monchè m te nan jaden an la, m t ap fè yon rache yon vye pye zèb. Jaden an fin abandone nèt. M pa wè anyen pou m fè. Di m kòman w ye menm jennonm. Monchè granmoun nan nou byen. M wè jaden an byen fre, bannann yo byen nòmal. Bèl ti pye manyòk. Se bèl bagay vre, se bèl bagay. M te nan jaden an la, m t ap anmize mwen. Di m kòman fanmiy lan ye menm? Monchè, fanmi an, fanmi an e tèt chaje. Pase ba yo tèlman vin di nan menm la granmoun nan. M pa konn si pou m moute, si pou m desann. Ou menm pase tcheke la m wè sa w fè m mwen. Et, manman bèf la. Ou konnen granmoun si fwadyo ye, se afè pa nou ye, se ou pou n tcheke n pa gon lòt. Se sa, se sa, se sa, manman bèf la. Granmoun, bon m di w ti bagay. Maten an m leve la, ou konn jodi dimanch, m ap travay, bòs yo pa peye samdi an. M pase tcheke w, madanm nan ap rele nan tèt mwen, pitit la ap kriye nan tèt mwen, yo grangou, m pa konn sa pou m fè, m pa gon goud. Ou konn tande pa gon goud? M blanch, si gon koton se mwen l ye. Wa m di w si gon diri blan w mèt tou rele m klowòs. Koton nan koton, koton nan koton. Tèlman bagay yo pa bon menm. Manman bèf la. M soti m kite ap pale anpil lakay la, m pa di yo kote m pran. Men m konnen se ou pou m tcheke, se ou ki ka debloke m. Monchè, si w gen 100 goud la, ou mèt lage l nan men m, ou p ap pèdi sa poutèt ou konnen m pa ka antre konsa. Soti m soti a, yo gen espwa de mwen. Pase grangou nan vant pa dous, ou ka konn ba yo. Poutèt ansyen granmoun ou ye, ou ka konprann sa m ap di w la granmoun. Wouch! Eskandy, m tande, m konprann sa ou pale a vre, reyèlman vre, m konn gen ti monnen sere. Men monchè, akoz ou konnen jan bagay la ye a, peyi a pa bay okenn avantay ankò pou Ayisyen k ap viv nan peyi a. E ou wè menm ti jaden m ap fè la, m konn peye djòb, m tanmen granmoun, m pa ka travay. Ou wè se mwen menm k ap rache ti zèb pou zèb yo pa fin touye ti viv yo nan jaden an. Monchè, m t ap byen lonje men ansanm avè w, men Estann pa gen anyen. Pa gen anyen. Bagay la grav Estann. Wouyy manman bèf la. Adje. Sa vle di se pa wè m pa wè jaden an bagay non, petèt m pa konn ou konn fè travay sa yo, se peye w konn peye pou fè travay sa yo nan jaden an. E sa, se sa. Men depi m wè w ap fè l avèk men pa w la la, mwen se ou k nan jaden, m gentan wè bagay yo yon lòt fason, men m te oblije tcheke w kanmenm pase ou konnen, ou pa janm konnen tou. Petèt granmoun toujou gon ti bagay y ap sere nan zòrye yo. Se sa yo konn sere vre men nan moman Estann, monchè genlè bwa kale a li pa sèl Ayiti non li pou nou menm Ayisyen nan Sendomeng tou wi. Anben vi Sendomeng nan li menm wap mache son je ouvè yon je fèmen poutèt ou konnen ou gen papye lapolis ap pran pou biznis ou pa gen papye yap depòte w e Ayiti pa bon. Anben granmoun nan m pap ka rete non sa m pral ret kontinye rache zèb mwen map m pral tcheke eskilannde la ou konnen. Monchè, tcheke misye fon lòt bwèt, yon lòt kote. Anpi veye kò w nan lari a pase sa yo bay pou zanmi Gracion an, li pa gen gras nan peyi a. Mèsi anpil granmoun nan, m kontan wè w. Enben, pa gen pwoblèm non. Kenbe jaden an byen nòmal, byen fre, kenbe jaden an byen nòmal. Monchè, m ap jere l la pou mwen, malgre m pa gen kòb pou m ka peye travay li pou mwen, se avèk ponyèt pa m, m ap oblije rantre ankò. Enben oke granmoun. Oke. Monchè, si m te gen, m t ap jere w byen wi. M konn sa, m konn sa. A wi Jezi, a wi Kris, gad lavi jèn yo nan Sendomeng, a wi Bondye. O Jezi papa, di yon mo pou yo non. A wi Jezi. Bon m oblije rantre nan jaden an ankò. A koze pa. la, men. Mizè k ap manje nou. Bon, mwen gwo nèg, w ap gwo nèg, monchè. Kòman mizè? Gwo nèg, men. A, monchè, w ap pase nèg nan jwèt. Mwen wè m tankou se makaran yo met pase solèy, men. M fin tankou e kreyon k dèyè zòrèy bòs sèkèy wi, men. Pafwa w ri, e pa ri a w ta ri ton nèg. Pa ri w ta ri, men. Lavi a tèlman di nan moman an la, men. Bon, m ka konprann sitiyasyon an vrèman, men m tcheke w pou yon grenn bagay la, men. Ki pwoblèm ou, men? Sa w genyen, men? Pwoblèm nan, ou gentan konnen, pwoblèm yon gason e pou tout gason. Alèz. Yo, m leve maten an la, jodi dimanch lan, m pa wè anyen nan kay la, baz. Pitit ap kriye yon bò, madanm ap kriye yon bò. M pa konn sa m fè. M sot tcheke pen anba la, poutèt m konn granmoun sa toujou gon bagay nan pòch li, toujou gon rezèv l ap sere. Ton Sefradye. Klalo! E li menm menm m rele a, m al tcheke a menn. Enben sa w konnen k pase. Granmoun nan ap plenyen plis pase m menn. Pase m wè sa nan li, poutèt jaden an l gen anba, se li menm ki te konn peye travay li. Alèz. Men kounye a m wè se li menm k ap rache zèb. E l gon bèl bannann nan tè a, nèg gon bèl manyòk. Li pa ka kite baso a mouri nan zèb la. Li pale avè m, m konprann. Yo men. Ou konnen kijan lavi ti jèn nan ye nan Sendomeng wi. Jodi a e dimanch men. Malgre vre ou pase kote m men, m t ap kontan pou m wè m jere w wi men. Sa vle di menm 50 goud m p ap jwenn nan men w men. Yo men. Gade baz, ou wè m kanpe la men, se yon moun m ap tann k ap voye entènèt pou mwen. Menm entènèt m pa ka fè non men. Bon e bò ton sifradye a ou pandan ou di ou sot bòl la la menn ou pa wè misye gen bannann nan jaden an menn yon bannann pral fè misye tronse ban mwen menn. Misye gen bannann nan jaden an menm rèk yo poko rèk. Kèt menn. Ti bannann tou blanch. Yo menn e nan pi gwo pwoblèm ou te ka vin mandem lajan m gen pwoblèm sa la menn ou vin mandem prete kòb menn e plis devenn wap met sou mwen wi menn. A men pwoblèm yo pafwa prèske pa make nan vizaj nou. Ah monchè menn. M jis pase tcheke w konsa. M konnen si w te gen w t ap voye m anlè menn. M t ap voye w anlè e vre menn, men nan moman an la menn ou vin fè m plis razè menn. E frè e wè menn, si m konnen m pa t menm kanpe nan leken nan la non papa. Pa bezwen pale konsa monchè. Non monchè menn, n ap pale menn, si w ka ekri m ekri m menn. Pa gen pwoblèm menn. Shit menn. Kisa pou m fè nan vi Sendomeng nan menm? E m pap vòlè. Fò m travay. M pap dekouraje. Kounya la pou gen pil zanmi sa yo pou youn pa ka debloke w nan anyen. Pitit ap rele nan kò w, madanm ap rele nan kò w, ou pran lari w gen espwa sou zanmi an, zanmi an pi mal pase w menm. Jan de zanmi sa yo, èske se konnen yo vle konn kòman w ap viv? Èske se konnen yo bezwen konn kiyès ou ye? Èske se anba w yo vin gade? Poutèt youn pa ka ede w nan anyen. Èske se pou sa m pa bezwen fè zanmi monchè? Yon zanmi fèt, se youn ede lòt, youn sipòte lòt. Kòman m pral antre lakay sa la? E fanm sa li menm depi w wè w soti li toujou gen espwa nan, li toujou gen espwa l konnen w ap antre yon bagay. Brèf, m poko wè kòman m pral antre non. M ap oblije lage m kanmenm. Pa gen lechwa.